pa sipoze fè m sa, papa. Konprann? Mwen ranje sa konsa. Ou pa di m w ap ranje sa, e mwen k pou ranje sa. Se mwen k ap ranje sa. Jodi a, depi jodi a m tou ranje. Konprann? W ap fè yon semèn san zam. Konprann? Sèlman lòt nèg yo k ap nan lari. Men m pa ka fè lari a san zam, bòs la. Figi misye atò, men. Chet, men. Kòman m pral fè fè lari a san zam? W ap gade pou wè si w ap fè lari a san zam. Deja konnen m gen moun nan bouda m deja, bòs la. Se yon moun m pa janm jwe a nèg bòdè. Bon machandiz mwen wè, bon travay mwen, m pa jwe a nèg bòdè. Si m di w m ap voye w nan lari a menm pou al do machandiz pou mwen. Ou pa fèt pou rete lakay ou nan bouda fanm ou e san. M pa nan bouda fanm konsa, men w pa ka di m ap lage san zam, kòman sa bòs la? Bon gen misyon. E twòp kòb m peye nou wi. Ou te voye m nan misyon deja, ou deja konnen nèg yo nan bouda m bòs la. Non, e twòp kòb m peye nou nan travay n ap fè a, m peye nou twòp kòb. Ou pa wè kòman w abiye? M pa ka lage m pou ou bòs la. Ou pa wè kòman w abiye, m panse lè m te fèt pou m mete w nan travay la pa t konsa w te ye, ou konprann? M ap ba nou lajan achte rad met sou nou, fò ta pran plezi lakay ou menn. M travay bòs la. Chèf menn. Pale de sa wè w ap fè yon semèn lakay ou menn, aprè de sa, m ap voye w sa. Ou konprann? W ap fè yon semèn lakay ou, m ap mete w travay san zam. Ou ba nèg la konsèy, li pa tande. Li panse se nan dezavantaj li dwe ye. Misye fè m sa l vle. Pouse do m, li ban m. Kisa w ka fè tande? M pral rele Didi. Alo bro, kòman w ye la? Nèg poze menn. Yo, rive kote m kounye a non baz. M bezwen w, rive lakay mwen kounye, kounye a baz. Ijan baz, m bezwen w ijan baz. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Fè rapid, m ap ret tann ou kounye a baz. Dakò baz. Ok. E talè, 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 talè. Pa bliye, m konnen w toujou mache avèk bagay ou a. Bagay ou a monchè. E, zam nan menm. Vin avèk li. A monchè, e pa anyen, e pa pou anyen, e pa pwoblèm m genyen. Mache avèk li, ou konnen Babilòn nan lari yo. Mache avèk li. Enben ok, m ap ret tann ou. Pa gen danje. Dakò, dakò, dakò. One love. Ya. Ke! Ayen. M ap bay misye yon leson. M ap fè misye aprann respekte mwen. E misye ap eseye konprann kounye a la, lè moun an avantaj li avèk lè moun pa an avantaj li. L ap konprann sa. Enpav la. Kèt mesye, ou wè la, m pa konn sa pou m fè ankò menm. Bon, zanmi an ki te tout espwa m, men m kwaze avè l, li di m li pa konnen. A non, kounye a fò m chèche jwenn lòt zanmi l lan kounye a. Li di m li pa konnen. M mande moun nan tout katye a, yo di m yo pa konnen. Bon mwen kisa pou m fè menm? E se telefòn nan ki pou ban m tout bagay. Telefòn nan kounye a, imajine w si se nan lari li ye toujou, li pa jwenn kote pou l chaje telefòn li. Kèt mesye! M pa konn sa pou m fè ankò non. E malerezman, li pa gen telefòn nan nan men l. A, m ap di w, telefòn li genlè pa gen chaj. Si vòlò pa pran l nan men l nan lari a menm. Paske si se te nan yon kay li te ye, ou mèt kwè m li pa okenn kay zanmi. Paske si se te nan yon kay zanmi li te ye, obligatwa li t ap jwenn mwayen pou l chaje telefòn li, li t ap kite mesaj pou mwen. Kèt mesye. M pa ka bay legen, m pa ka bay legen non. Kèlkeswa jan sa ye, fatige pa fatige, fò m kontinye chèche. Èske m ka di m pral nan lapolis? Sa lapolis pral fè pou mwen? Ki kè papa sa genyen menn? Pran pitit ou, pitit ou pran l ou mete l deyò san w pa bezwen konn ki kote l prale, kisa l pral fè, kisa l pral mete. papa. Poze, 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 poze. Ah, baz, ou ye? Monchè. Pa t panse ta gentan vini. Non, m te gentan sou lari a, kòmsi m t ap jwe yon bagay a patnè, m te tou rele m pou m twouve l la anfwa. Yo, se yon moun serye, papa, serye. Ou konnen konsa yo, monchè, baz, se fout ki gen. Ak gen fon, di non, sa k pase non. Baz, nèg poze, nèg poze, menn. Ou konnen bagay yo, papa. M rele w la, menn, e pa pou anyen non, konnen, m konnen m pa ka pran tan w, menn. M konnen kòman bagay yo ye nan men w, menn. Yo, menn, gon nèg, gon nèg, menn, k ap fè frekan avè m, menn. Gon nèg k ap fè frekan avè m. Kraze tan w, menn. Yo. Mwen, non, mwen, e bagay cho pou je sèlman. Non, misye, bon, m pa vle tèlman kraze a, non, menn. Men, m ap bay misye yon leson. Dja, m ap bay misye yon leson, ou konn sa misye fè, menn? Misye gon jèn fi, li met nan koup la, misye. Va, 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 sa. Pa pale fò, pa poze kesyon, pa pale. Ya, ya. Non, paske misye gon pitit fi. Misye pa konnen se ti kabrit l ap leve. Ay, li pran tifi a, li fè l sa l vle. M ka konprann ou gen pitit ou pa nan, ou pa bezwen nan renmen, pa gen pwoblèm. Men gon fason w pale avè l, w pale avè l. Ou konprann? Gon fason lè w pale avèk li, l ap konprann ou. Ya, olye de maltrete. De maltrete. E edikasyon timoun nan, li pa fèt nan britalite. Sa vle di, se kenbe, pran timoun nan de sou pye, si w pale avèk li, esplike l sa k nan lavi a. Si w pa tou di timoun nan konsa, pa fè sa, ou pa esplike l poukisa pou l pa fè sa. Enben li va chèche fè l pou l konnen sa k gen ladan l. Egzat. Li rete la menm, y ap pale, l ap pale avèk timoun nan, wi, y ap ba l konsèy, y ap di l non, e pa konsa pou l pale avèk li. Bagay, misye estomake baz. Misye, m antre anndan kay la, m al met lapè, pandan l ap pale avèk ti pitit li a baz. Misye mete m deyò baz. Misye frape do, misye ban m kout pwen nan do baz. Men kisa misye kwè? Non, misye egzajere monchè. Misye egzajere menn. Monchè. Sa w panse la, m rele w menm, wè li, misye toujou ap di konsa l gen zam anndan, l gen zam anndan lakay li a baz. Wè, m ap bay misye yon presyon pou misye aprann respekte moun baz. Monchè, li nòmal, men gon bagay, mwen menm m manyen zam nan. Fò m klè pou m di w sa, kèk fwa e nan mawon m ye a zam nan. Paske se yon bagay depi w genyen li fè w cho, ou konprann. Mèt la chepi yon bòdè menn. W ap fè yon semèn san zam papa. Ou konprann? Jan w wè m di w la resan. Chèt menn. Gad dèdèt misye menn. Kou wè nèg ki pa janm manje menn. Monchè vouzan tande bòdè. Yo kou moman an la, si yon nèg kite lapolis arete w, monchè pa gen lage pou ou, ou wè jan peyi a ye deja menn, ou konprann menn. M konnen menn. Sa vle di ke se yon bagay tankou ou ka jis kòmsi m ka prete w li, m pa gen pwoblèm, e patnè mwen m ka prete w li, men m pa dakò vyolans. Èske w konprann? Non, Ou jis kòmsi pran li, ou bay misye yon presyon pou wè kòmsi kisa misye ap fè. Misye toujou ap pran pòz gwo nèg li baz. Sa vle di, si yon lè misye ap pale anpil avèk mwen, l ap konfwonte li, m rale, m rale, m rale sou li. Jis yon presyon, jis yon presyon. Yon presyon misye ap poze l. Epi misye ap gade m yon lòt fason kounye a, epi lè m parèt ap pale avèk misye, misye ap mete piti kounye a. Epi m bezwen konnen si misye gen zam tout bon vre nan kay li a. Paske misye pa janm pa parèt di konsa l gen zam, li gen zam, epoutan m pa menm kwè li pa menm bout manchèt nèg la pa genyen. Se pa vre, jis yon presyon kòmsi ou pa vin lakay li ankò. M pa vin lakay li ankò baz. Men m pa vin lakay li non menn. Sèlman, just depi lè m fin ba misye konsèy li pa vle pran, m te ret nan, m ret nan mwen menm, ou konprann? Pwoblèm ki pase men misye pran m pou po menn. Nenpòt ti pale, misye pran pòz gwo nèg li anndan. Kilè w prevwa fè sa la? Oh! Sa w ap fè la a? Kòman w ye? Depi maten m ap mache. Oh, m pa konprann. Kòman w ap mande m sa m genyen konsa? Enben, talè. Ok, so, m te achte yon ji avèk yon papita, kòm ou poko manje, m ap ba ou li, paske se nan sans sa mwen ka ede w. Mwen se yon jèn, mwen pa ka ale avè w lakay mwen, ou konprann? Pa kont, mwen ka fè paran m pale avèk paran w, bon, mwen konsa. Li pa an gwo, men omwen se jès la ki konte, donk, pa bezwen wont menn cheri, se yonn ede lòt li ye. Mwen, pou dòmi a, mwen vrèman pa konnen kisa m te ka, m kapab di w. Mwen pa konnen, men non, oh cheri, non, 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 cheri. Pa fè sa, pa fè sa. Manje pou mwen. Non, mwen manje avè w. Manje. Manje avè w, ti pa fè m sa. Mèsi. Ou vrèman janti. E pran. swen kò w nan lari a, paske lari a vrèman, vrèman, vrèman pa gen sekirite. Donk, mwen pa konnen ki kote yo te kapab ebèje w nan moman an la, men pran swen w, oke? Apre sa, m ap pale avèk paran m. Si toutfwa yo te kapab pote yon èd, m ap retounen isit la. Oke, ou pa gen telefòn? Ebyen ma chérie m ale wi, ke Bondye pwoteje w. Dakò, mèsi. De rien. Wè mwen manje l wi. Mwen gou non. Bon ti piti. Talè, èske w gen nouvèl Sandra? Non, pa gen. Sa l genyen? Bagay sa biza. M gen apeprè de 3 jou m ap chèche mennaj mwen la, m pa ka wè l. Tande, ou te ka pran kounya l ta pran. Ou konnen mwen, m poko janm soti dèyè li pa la non. Depi m soti dèyè li la, wè la, m te sou mache avè l. Wè, wè. Bon bagay tou. Monchè, li pa bagay ki maji. Ou wè la, la m pap ba w manti. La e pa foukan. Ou wè ti a konsa. Men tankou lè w bezwen, tankou lè w fè sa konsa. Ou wè li rèd. Lè w lage l, li kanpe, depi w manyen gachèt la, l ap tire. L ap tire. A li di olye tankou, ou konnen e pa kòmsi ou pa tire moun avè l. Se yon presyon. M ap tire, m ap tire, m ap tire. Lè ou prale, w ap peze bouton sa w wè la, sa. Ou retire l, ou sere l, epi misye ap panse li bon, poutan ou sere l, li ap touche w, e menm lè w ta gachèt la, li pa tire, pa tire moun nan. Men yo toujou di konn gen grenn ki swa kan, nan kan, non? Kanno a, lè se kanno, men se sa ki sou kanno. Depi w retire sa, y ap, menm si w peze, w ap tire. Li pa gen bagay ki ti anndan, li pa gen, paske. Pito se la, e la, e la. Se yon presyon m ap bay. M ap bay sa m di w la, epi, men, sa se kote w mete pitit ou, ou wè la, men yon grenn anndan l, yon grenn. Lè w mete l, lè w fè sa, ou wè la, li sou kanno. Sa depi m manyen gachèt la, l ap tire. L ap tire. Men depi m retire sa, m fè baskile konsa, èske w konprann? Depi m peze sa, m retire l, li p ap tire ankò. Mezanmi, gadon pwoblèm. Yon bèl timoun konsa pou papa l mete l nan lari. Pou paske l gon ti mennaj. Bon poukisa l pa t chita, l pa t pale avè l, li te oblije mete l deyò? Franchman sa fè mal. M pa wè kijan m te ka ede ti dam nan non. Waw, sa vrèman fè m mal, sa vrèman touche m. Antouka Jezi pwoteje l. Kisa? W ap chita la pito. Anben, si m byen konprann la, genlè se sèl mwen menm. Paske avanyè m kwaze avè lòt zanmi Sandra a, m mande l, li pa t konnen. Men ou menm ankò, ou di w pa konnen. Ebyen kisa l genyen? M pa konn anyen. M pa wè Sandra, ni m pa tande. Sa l genyen? Men e konsa moun gen zanmi? Ou pa wè l, ou pa tande l epi ou pa chache konnen? Omwen ou menm ou ka gen aksè al kote papa l antanke fi, omwen. Ou konnen papa l on moun ki deja bagay deja, m pa abitye al lòt bò a. M pa janm wè l. Monchè, ou konnen depi lè m fin mennaj avèk Sandra, li pa t janm vle kite m konn al la, li pa t janm vle kite m al lakay li. E se sa ki t ap domine m. Nan moman m deside m pou m al ba l yon sipriz, epi lè m rive, m wè papa l, se menm moman sa tou, Papa mete m deyò e li fè m konnen ke li mete Sandra deyò. Mwen, m ap chèche l, m pa gen kote m pa chèche, m pa wè l. Epi, poukisa w ap chache l konsa? O! Ou seryez? O, o. Bon, papa mete l deyò, ou pa konn kote l ye, si l te bezwen wè w, li ta chèche wè w, se pa vre? Li konn kote w rete, pa vre? Li ta chèche wè w lakay ou. Ok, sa w di a, li ko pa. Ou panse si l te bezwen l pa t ap chèche wè w? Ki bò l ale? Sèke l gon lòt moun? Li gon Ok, non, tande, tande, tande. Sa w di a, li gon pa de verite. Men petèt ke tou, li ka wont pou l vin lakay mwen. Se ke sa ki biza, m pa gen pwoblèm non. Sa ki biza se paske m ap rele l nan telefòn, m pa ka jwenn li, m pa konn kote l ye. Sa vle di ke. Li pa ka wont, ban m di w yon pawòl, si m gon mennaj, paran m mete m deyò, se pou li mete m deyò. M pral lakay li, m ap chèche kote l ye, m pa ka al kay lòt moun. Sèke l gon lòt moun. Ah, etire bagay sa nan tèt ou. Gen lòt moun. Mennaj mwen, mennaj mwen pa. Gen lòt moun ki ka jere sa pou ou. Se pa. pa sa ki enpòtan. Okontrè, pandan m wè w la, li byen bon. Kounye a la, m pa konnen. Li byen bon tou. Bon, m pa gen pwoblèm. Men kounye a la, m panse ke ou pral mete tèt ou ansanm avè m pou ede m chèche l, paske. M ka ede w chèche l tou, men. Gade, gade, depi avanyè, depi avanyè. Men gon bagay m te bezwen di w ankò. Depi avanyè m gon tèt fè mal. Ou pa t janm ka ban m. Bon, m te prale menm. Tèt fè mal la ap pase deja, oke? Ou pa kwè sa? Tèt fè mal la ap pase, enben, ou gen espwa ke m ap, ou gen espwa ke m ap wè, m ap wè ak mennaj mwen jodi a? Ok, poukisa w pa vle kite m pale? Poukisa w pa vle kite m pale? Men non, si w di m, si m di w m gon tèt fè mal paske, ok, se mennaj mwen ki nan lari, m pa konn kote l ye, m ap rele l m pa ka jwenn li. Men e pa sèl li gen kòm fi. Gen lòt fi toujou. Ok, m ap, ok, m ap tande w. Ou di m gon bagay. Ou konnen m te toujou konn.